Salut YouTube, kòman nou ye tout moun? Pa rapò avèk tit videyo a, nou ka gentan wè de kisa ke m pral pale nan videyo a. Avan menm m moutre nou videyo a timoun. Donk, nou okouran ke videyo k ap sikile depi yè sou rezo sosyo ke Kalezo fè avèk ki di ke se yon prank li fè avèk Widiana ke l lage sou rezo sosyo, yon videyo ki pa t sipoze lage, men malerezman li lage. Ok, Widiana fè konprann ke se yon buzz, ke se yon prank planifye. Eske nou twouve sa? Kòmsi nou gade videyo a, eske nou twouve sa? Pou mwen menm non, li pa planifye, ok? Prank sa, li pa prank planifye. Ban m moutre. Nou tout ki gade videyo a, ki gade prank, kòm se yon prank yo di l ye. Nou tout ki gade l, eske nou wè sa se yon bagay planifye? Eske nou wè reyaksyon Widiana demoutre ke li te okouran de sa k t ap fèt la? Di m byen. Di m eske nou wè sa? Pou mwen menm m pa wè sa. Ekspresyon vizaj li pa bay sa ditou ditou. M pral pase yon ti bout videyo pou nou, pou nou wè eske Widiana te okouran ke se yon prank li te ye. Kòm li fè konprann ke se yon buzz, ou li te konnen bagay sa yo, li moutre ke o se men videyo a gentan avèk 370 dola, sa vle di li te konnen bagay sa yo, se yon buzz, bagay planifye. Sa m pa pran nan men Widiana, m pa pran. Li pa t pyès planifye. M pral ba nou yon ti bout videyo pou nou di m jan Widiana reyaji a, eske l te okouran vrèman. Gade videyo a. Ou fè m ap ri. Kalezo serye Kalezo? Ok men bon. Antre nou. Serye. Ou serye Kalezo? Wi. Ou di m serye. Mwen serye. Hey Kalezo, piga w vin fè, piga w vin fè pèdi tèt mari m nan non. Ou konnen mwen menm tou m gen mennaj. Kòmsi ou ta panse kòmsi m ta mete w bagay nan lari men depi oparavan ou wè mwen anvi kite mennaj mwen pou ou. Hey! Woy! Kalezo ap Ah, men kòmsi w ap pase m nan betiz. E pa nan tenten m ap pase w. E paske m wè w biza. Ti videyo n ap fè yo genlè travèse w Kalezo. Menm ou menm m sispèk yo travèse w tou. Wi men. Ou serye Kalezo? Hein? Talè se w prank. Non, m pa nan bullshit sa cheri. M pa nan bagay sa, Kalezo. Oh, Sa menm. Niki deyò a wi, Niki a lòt moun yo. Di m èske la gen bagay planifye, gen bagay buzz la? M panse ti bout sa nou gade a, m panse se li ki pi enteresan. Ok, èske la reyaksyon Widiana demontre ke se yon buzz li te konnen? E li goumen a ti gason pou ti gason pa lage, pou l pa lage videyo a. Men m pa konnen sa k pase ti nèg la lage l. Donk videyo sa se pa yon videyo ki ta sipoze lage sou rezo sosyo pou tout moun ap gade. Nòmalman si l pa t yon prank, si pa t gen kamera, gen bagay ki t ap fèt. Ok, donk jan ti nèg la di a l t ap jwenn plimen an. Mezanmi! Anpil moun joure, ok, yo joure ti gason an, yo joure Widiana tou. Paske ti nèg la pa t sipoze lage l. E ti nèg la di wi l ap lage l, se pou mari l kite l menm. Se sa ti nèg la di. Ti nèg la di l ap lage l, se pou mari Widiana kite l menm. Donk sa sa vle di? Antouka Widiana, kòm ou vle fè konprann se yon buzz li ye, se yon prank planifye ou te konnen, li pa kenn planifye, pa gen anyen ki te planifye. Ekspresyon vizaj ou pa bay sa ditou. Li pa t pyès planifye. Ou te gen dwa panse ti nèg la pa t ap lage l, li lage l, ou vle defann tèt ou, defann tèt ou. Defann li yon lòt fason, men pa vin di se buzz ou te konnen se yon prank planifye, manti. Li pa pyès prank planifye. Li pa planifye. Pa vin fè konprann se planifye. Ou gentan dakò bo ap fèt, ti nèg la gentan lage kò l, ou gentan pral plonje sou li tankou se yon manman poul. Epi w ap di konsa planifye. Ki planifye? Si l pa t di se prank, ou t ap dakò. Ou t ap dakò asepte sa. Byen ke nou konnen nasyon nou an, se sa yo renmen, se zen, se buzz yo renmen. Depi w lage videyo zen, buzz, w a yon ti moman w ap fè pil views. Ou pa wè ti videyo a yè, li gentan lage, li gentan fè 370 dola. Se diran yè nan aprè midi ankò, e pa menm yon jounen non, nan aprè midi. Sa vle di, nasyon nou an se sa yo renmen, se buzz, se zen yo renmen. Men ou menm jan de buzz sa yo pa fè l, yon jèn fi w ye. W ap fè yo gade w mal, w ap sal non w pou granmesi, fè moun ki pi mal pase w ap joure w, ap di w de mo ki pa bon, donk resezi w. Sispann jan de buzz sa yo. Pa bliye like videyo a, epi pa bliye abòne si toutfwa w potko fè sa. Babay tout moun, n ap retande m ankò nan yon lòt videyo.